Jodi an m tey frite nan Bwouklin, m wè yon bèl restoran ayisyen ki rele Bifè Kreyòl, m achte manje yo, m apre goute yo pou m wè sa yo genyen. Ann ale, n ap pataje avè l. Mezanmi m vin avèk yon lòt videyo pou nou. Ki se Bifè Kreyòl, nou pral bay kòmantè nou, kòman manje a ye. Oh waw! Ble avèk legim. Bifè Kreyòl. Moun ki pale fransè yo, y a di l pi byen pase m. Akra, 10 sou 10. Sa mete nan akra sa. Akra sa bon. N ap eseye lam nan kounya. 10 sou 10. Jan yo fè sòs la, magi an ladan l, avèk piman yo rache l, zonyon, vrèman bon. N ap fè kòmantè yo separe. N ap fè kòmantè sou ble a, apre sa n ap fè kòmantè sou legim nan. M ap di nou sa se onèt opinyon mwen, se pa peye yo peye m pou m fè sa. 10 sou 10. On bon 9. An nou melanje ble a avèk legim nan pou konbinezon an pase. 10 sou 10. Oh! Perfect. 10 sou 10.